Coach Rudy, e jodi a, ou fè premye seyans dantrènman ou avèk ekip Wanament Football Club la. Nou konnen nouvèl la te anonse piblik la li menm aprè depa coach Eric yo t ap tann yon antrenè e se ou menm ki te vini. Di nou non, travay avèk Wanament Football Club vle di kisa pou ou? Bon, yon nouvèl eksperyans avèk de bon swè, anpil bagay, kolaborasyon staff la, jwè yo, piblik la, e ale pi devan. Coach, nou konnen ekip la pral jwe Konkakaf, kisa moun yo kapab espere de coach Rudy, ki kèk touch ki ka pote anndan ekip sila? Bon, kalite travay la pral pote yon plis, paske nou eksplike eksperyans nou avèk Jamayiken yo, ekip Jamayiken yo avèk ekip Sirinamyèn nan. Nou eksplike sa nou genyen kòm diferans kòm Ayisyen, se ke n ap al chache pi plis pou ke nou atenn yon meyè nivo. E se li k ap pral ban nou, ap pral fè diferans lan nan kalite de je e nan rezilta. Se sa, sitou sa n ap al travay sou nou pou nou satisfè piblik nou. Kòman coach Rudy te wè chanpyona a ki te jwe sou fòm espesyal? Bon, li te manke pa mal de choz. Pou m pa di li te manke anpil bagay. Ou konprann, manke ekip, ap manke challenge. Men nou menm, nou fè sa ki te depann de nou. Batay pou rive dezyèm nan la, se pa menm zafè. Ou konprann? Fò ta ka genyen pou piti 4 match pou te genyen biyè kalifikasyon. Mwen salye efò de premye moun nan staff la, antrenè prensipal la, a dènye jwè ki te konsanti efò yo pou ke nou te atenn objektif sa a. Kòman w te wè premye jou de travay la? Trè byen, trè byen. Se te, tankou jan w di, se konesans, men ase entèlijan. Nou fè yon tès fizik e sikolojik. Wè kijan ou ye, kisa k ap manke, eksetera. Nan ki pwent pou nou kòmanse kòde. Yon mesaj pou tout fanatik yo ki te swaf e ke ekip la gon nouvo antrenè. Nou ap mande piblik la pou yo pli prezan. Vin gade, di sa n panse, sa n wè, sa n swete. Mwen renmen sa, m pa renmen sa. Nou sitou bezwen kwè sa n pa renmen an. Kote pou n fè plis efò pou ke pwogresyon UFC ale pi lwen. Se sa ki enpòtan pou nou. Si yo te lwen, yo p ap ka di nou ki defo nou genyen. Yo p ap ka di sa n genyen, sa n komèt kòm erè. Se apati de sa, wi, n ap pral di ke nou gen yon ekip foutbòl ki soude, yon gwoup moun ki gen moun k ap gade l, k ap dirije l, k ap mennen l, ki vle kèlke choz de byen pou li. Bon, nou te remake prezans coach Alfred avèk ou. E kòman relasyon an ou menm avèk coach Alfred ye nan ekip sila? Li de longue date, li de longue date, se yon zanmi, se yon ti frè, etsetera. Nou gen lontan. Tou dènyèman la, misye sot fè m yon sekrè ki make m seryezman. Li raple m premye fwa ke l te rankontre m nan yon Lenbe, yon Lenbe OFC. Se pou la premyè fwa yon ekip vin Lenbe, vin Wanament k ap bay OFC tèt. Tout ekip ki jwe yo la yo pran 4, 5 gòl. Sa k pase? Kòman ekip sa, kisa l ap pwodui konsa? Ki moun k ap mennen tou sa? Sa soude nou pi plis, sa vin fè nou rete de bon zanmi. Se toujou yon rèv pou youn travay avèk lòt. Se yon rèv ki konkretize, se yon rèv ki reyalize. Mèsi anpil coach. Nou remèsye w pou bon travay ou. Mèsi. San kò nou pa t ap ka pale avèk anpil moun ke nou pral pale la a. Mèsi coach Rudy.